Jòd, vin kote w avè yon ti chilyen, papa. Pawòl m kòmanse vide sou tèt chilyen sa. Ni mwen menm tou, man. M pral gen 4 mwa Chili la, m pa ka pale espanyòl, man. Sa m ye la menm, yo, man. Yo, tout Chili ap ri sou mwen. M mèt chita yon kote m pa ka pale espanyòl non. Bon, bon, men sa w t al fè lekòl ou menm? Lè w voye w lekòl la, m pa bon w al chita ou menm? Yo, avè m sot jwe yon ti boul la, man. Avèk yon lòt konpanyòl mwen lekòl. Yo, man, m pa konn pale espanyòl la pou tenk non, man. M pa ba w manti, papa. Shit, man. Ti chilyen sa m te wè lòt jou a, papa, pawòl kòmanse vini. Wi, man, ou konn pale espanyòl, wi, man. Respè, respè, respè. Yo, si m pral fè yon papye AFP, ou pral akonpanye m, ou konnen ou menm ki konn pale espanyòl. Monchè, mwen ap akonpanye w, monchè. M pral avè w, papa. M pral avè w. Espanyòl la bon, papa, yo aprann li, man. Yo, man, e pa manti non, man. Yo, e lè kòb AFP a tonbe? Mwen fò w al avè m pou w konnen ou menm ki konn pale espanyòl, pou w ka al pale espanyòl la pou moun nan pou mwen, man. Konnen, ou konnen rasta w ye. Sa w wè. Akonpanye m, man. Ah, monchè. Yo, man, lè fini, lè m al dèyè kòb AFP a, m ap ba w kòb ladan l. Wi, ou konnen. Men sa l ye, papa. Yo, man, gen piti ki konn pale espanyòl la. Talè l ap vin la, l ap pral pase la, l t al achte yon bagay anba. Kounye a l ap vin la, man. Ki piti l ye? Yo, ti piti vòlè yo di yo ba w pou bway, ti bway. Ti bway? Wi. Ti bway, ti bway konn pale espanyòl pase m? E ou menm sa ye? Yo, misye pral gen 8 an Chili, man. E ou menm sa ye? Ok, ou menm sa ye? M plis konn pale espanyòl pase ti bway, papa. Yo, ou plis konn pale espanyòl. Sa w konnen, man? Sa w konnen? Di m sa w konnen. M di w m plis konn pale. Gade pou w wè. Li pral pase la. Wi, li pral pase la. Li pral pase la. Lè fini, w ap fè pòz ou konn pale espanyòl. E ou menm, sa ye menm? Chilyen, hein? Bon, m di w m plis konn pale espanyòl pase misye, oh. Wi, ou konn pale espanyòl. Yo, talè ti bway pral pase la. Ti bway pa konn, oh, oh. Talè pral pase la, ou pral wè jan l ap pale, ou pral wè jan l ap pale. Yon ti chilyen ye la, yo. Men n ap wè, monchè, lè misye pase, n ap wè. Wi, men. N ap wè. N ap tann li la, papa. Wi, n ap tann li la, men. N ap chita tann li la, men. Kounye a l ap vini. Poukwa misye ap pase kounye a, menm? Kounye a l ap pase, men. Misye, anba yo genlè voye l al achte anba. Ou konnen anba la l rete. Anba yo voye l al achte. Genlè bagay la l al dèyè, men. Ou konnen. An nou tounen, tounen. Shit. Yo, men. Yo, men, m pa ka kwè, men. Dat m Chili, men, m pa ka pale espanyòl la menm, men. Yo, e mwen, sa m ye menm? Ou sòt twòp, ou kite ide boul la nan tèt ou twòp, men. Fò kite bay boul sa a tou, wi, apa. Yo! Ou la bon. Oh! Pase la, apa. Sa w ap di la? Sa w ap di la? Ou pa konn pale espanyòl? Sa w ap di la, mwen m konn pale espanyòl. Ki espanyòl? Men pa di w ke lo ke menm. Sa k pase? Sa k pase, anfòm, wi. Ah, ou pa konn nan espanyòl la menm, menm? Mwen m pa konn sa m ye, m pa konn sa m ye. Ou pa konn sa, ou pa ka di bonswa tou? Yo, yo, comment tu allez-vous? Fransè m konn pale, kòkòt, fransè m konn pale. Kòman estás, boy? Hein? Kòman estás? Sa w pale la menm? Kisa l di la? Hein? Kisa l di la? Li di kòman w ye menm? Oh, mwen byen, mwen byen. Ah, wi, mwen byen. Ou pale menm. ¿Cómo está tu familia? Sa l di la? Hein? Sa l di la? Sa l di la? Kòman, kijan Ah, li di kòman fanmi w ye? Ah, fanmi m byen, yo, fanmi m byen, fanmi m byen. Ou konnen, nou lakay la, ou konnen, kounye a pa gen lekòl. ¿Cómo está con la pelota? Yo, sa l ap di m la? Hein? Sa l ap di m la? Li di konsa, li di konsa, li gen de ti fanm la ba ou, de ti fanm. Ah, ou gen de ti fanm a ban mwen? Kijan yo rele? Zamora. Zamora? Sa bèl, sa bèl, sa bèl. Zamora, Zamora, e lòt la? Zamora, e lòt la? E Levi. E Levi? Oh, sa fo, sa fo. E lòt sa ki ba leve ou menm? E ou menm ki ba leve? M pa konnen. E tifi sa ki bò jwenn yo menm? Ban m koute espanyòl, ban m koute espanyòl. Yo no sé a dónde. Solo los vi Sa l di la? y le dije que lo iba a traer para Sa l di la? E ou menm, ou ta konnen pa konn pale espanyòl tou menm. Sa l di la menm? Li di konsa l ap jwe boul. Boul. Boul li papa. Ou konnen ou renmen boul. Li pa konn pale espanyòl pou 5 ans. Boul ou la jwe. Chita papa. Hey, gade nèg yo. Nèg yo genlè pa konn pale espanyòl. M pa konn pale pase w, woy. Woy, ok, ann ale. M konn pale pase w menm. Ann ale. ¿Cómo está tu familia? Al di la ou wè. Al di la. Li pa konn pale espanyòl. Hein? Li pa konn pale espanyòl. Yo, men konnen te di konn pale espanyòl. Gade nèg yo. Yo, misye konn pale espanyòl pase w menm. Dat ou Chili menm. Ou sanble a gwo sòt. Dat ou Chili menm. Ou konn pale pase li. Woy. Ou konn pale pase li. Epi l ap pale avè w ou pa ka di anyen. Yo men, dat ou Chili menm. Shit men. M pi konn pale pase l papa. Ou pa koute espanyòl m vide sou li? Eh, koute espanyòl. Epi li mande w yon bagay ou pa ka di l? Hey, ou pa ka di? Yo, men, Dadou chè. Sa fre, sa fre. Sa di la menm. Manman, e ou menm, ou fout gen 4 mwa an Chili, ou pa konn anyen. E mwen, mwen, aprè m vini. Gen rezon. E ou pa vin pale. Pero ou menm, ou gen 4 ane Chili, ou pa ka. Yo, men, ou pa wont. Ou kite ti kòkòt sa bon sou ou, men. Yo, men, ou mal, ou mal, ou mal, ou pa bon, ou pa bon. Yo, men. M plis konn pale pase l, papa. Ou plis konn pale pase l? Ou ka di bonjou? Ou ka di bonjou espanyòl? Non, m pa ka di. Ah, ki jan w di bonjou menm? Silans. Ok, moutre m espanyòl, ki jan w di bonjou? Bonjou? E sa k pase? Wi men. Bèl ti chilyen men. Se yon bèl ti chilyen men. Kòmanse vide pawòl sou lè, kòmanse damou apa. Se damou, ah, ah. Wi, ti chilyen, gen, gen, Oye, ¿qué lo que, brother? ¿Cómo estás, amigo? ¿Cómo estás? Oye, mira, ¿sabes dónde queda Balmaceda? Necesito, me dijeron que puedo tomar la 55. Yo, sa misye ap di la, men? Mira, ubica la ubicación, por favor, lo ubica para allá tomar la micro. Yo, sa misye ap di la? E si. Para llegar. Se no se puede pale español. E. ¿Me puede ayudar? Lo ubica, ¿no? Yo, Balmaceda, Balmaceda, aba. Yo, yo. Misye ale lòt bò a, l al achte bagay pou manman l. E pa sa l ap di ou menm. Kisa l ap di? Sòt. Kisa l ap di? E, si. Si, paso abajo, ahí, después aquí. No, tengo un amigo que sabe hablar español. Ah, sí, abajo. Ya está bien, llama a tu amigo para que me indique mejor, porque no entiendo muy bien lo que tú dices, ¿me entiendes? Sa misye di la menm, pa di ti gason a. Li di pou n al moutre l pa ladan anba, konprann? Si, llamarlo, llamarlo, abajo. Ya mira, vete a llamarlo, el que sabe más que ustedes, y yo le voy a dar, le voy a pasar un 500 pesos. 500 pesos? Kisa 500 pesos a? E a papye osi e mouda a? Sa 500 pesos a? Oye, ve, ve. Mira, me voy a sentar acá, ¿oíste? Un rato. Sí, sí, sí. Ah, abajo, sí. Ah, está bien, está bien, vete, te voy a esperar aquí. Ah, che. Yo. ¿Cómo no puedo conseguir esa bendita dirección? Yo. No tengo internet para buscarlo, ¿qué hago? Yo, yo, sa w ap di la? Yo, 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 yo. Oye, hermano, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? Sa w ap di la? Necesito esa dirección, lo ubica, ¿no? Ki direksyon misye ap di la? Kisa direksyon? Mira, eso, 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 eso. Lo ubica, ¿no? Lo ubica. Ah! Sí, sí, sí. Yo, eso, eso. Oye, ¿qué lo que, hermano? ¿Cómo estás? Estoy bien. Oye, me dijeron que tú sabes de... Me dijeron que tú tienes 8 años acá, ¿cierto? Yo, misye gaye, misye, Me dijeron, mira, ubica esa dirección. Balmaceda. Sí, allá. Allá. Sí, para tomar. Ya, ok, después que yo tomo la 55, yo puedo ir, sí. ¿Cómo que se llama? Ah, me dicen de que Los Morros, para ahí, no sé más. Sí, allá. Tomar la micro y va por los morros allá arriba. Ya. Muchas gracias, hermano, eh. ¿Y el 500? Sí. Yo, 500 an pou ni pia poto wi menm, pou ni pia mouda wi. Ah, sí, bon, bon, bon. Ya está bien, mira, te paso los 500, ya, hermano, a ver. Sí. A ver, 500, 500, 500, mira. Sí. Muchas gracias, eh. Ah, te tengo otra cosa, hermano. Sí. Espera, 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 espera. Sí, sí. ¿Ubica San Bernardo? San Bernardo. ¿Dónde es? Pasar por los morros y bajas. Sí. Yo, sa w ap di la menm? Ya, mira, ya, pues, muchísimas gracias, bro, eh. Muchísimas gracias. Dame un poco de dinero. Ya me pidiste 500, yo le dije al que le iba a dar los 500 si me viera yo. Muchísimas gracias, oíste, eh. Ah, otra pregunta, hermano, disculpe. ¿Sabe dónde queda San Bernardo? San Bernardo, para ahí a San Bernardo. O sea, mira, necesito coger la 55B en Balmaceda y luego para bajar a San Bernardo. Pero no tengo internet, ¿me entiendes? Ya, entonces dime. Sa l di la? Sa l di la? Men mwen m pa konprann. Woy!